amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm pa la gras de Dieu. Jodi a mwen pote yon lòt ti videyo pou nou, se dezyèm fason mwen fè ji avèk kove pou ede nou desann avèk vant nou, grès ki nan kò nou mes amours. Kisa n ap bezwen? Se kove, se kove. Ok, n ap bezwen kove, menm ke nou wè li jòn, li pa pwoblèm, ok, paske li te nan jeladè la, li vin jòn. N ap bezwen sitwon, ok, n ap bezwen sitwon, epi n ap bezwen jenjanm, ok, mes amours, n ap bezwen jenjanm. Jis avan mwen kòmanse avèk resèt mwen an, m ap di chak moun ki sou chanèl mwen an yon gran gran mèsi paske yo toujou la pou mwen, yo toujou ap ede mwen. Ou menm ki toujou ap ede m pataje videyo a, mwen di w yon gran mèsi. Ou p ap pèdi sa, ou p ap regrèt mes amours. Ou menm ki nouvo sou chanèl la, mwen di w byenveni, ou lakay ou. Ou lakay ou, toujou ede m pataje videyo yo, lè w gade videyo yo, like, kòmante, epi kite yon bon kòmantè pou mwen pou fè kè m kontan. E si m fè yon erè, kritik ki gen ladann nan, se pou nou di l tou, epi pou m ka fè plis efò avèk kritik yo, n ap avanse pi devan mes amours. Kisa l ye? Se ji a mwen pral fè pou nou byen rapid la mes amours. Rete swiv ansanm avèk nou paske lè nou fè ti ji sa yo, yo vrèman bon pou nou. Menm ke n ap di, oh, li pa, m pa santi l bon nan bouch mwen, m pa renmen li, m pa santi, men konnen pou kisa w ap fè li, se yon remèd li ye, se yon bagay ki pou ede w ak kò ou, e l pa gen move gou, mes amours, yo pa gen move gou. Premye ji m te pote a, se yon ji ki top. Li vrèman bon, li vrèman bon, mes amours. Epi, ann rete swiv ansanm avèk mwen. Kisa m ap fè? Mwen lave sa yo deja. Mwen lave fèy mwen, mwen lave sitwon mwen. E mwen te gentan pran mòso, m te gentan pran mòso jenjanm mwen te kale tonbe. Kounye a la, mwen pral rache fèy mwen an. Rete swiv ansanm avèk mwen pou nou wè kisa mwen pral fè. Ok, mes amours. Sa se fèy mwen an, mes amours, mwen pral rache l mete nan blendè a pou mwen ka blende li, ok. Mwen rache, m ap rache l devan nou pou nou ka wè. Byen rapid. Epi, kisa mwen, sa se jenjanm nan. Mwen pa mete anpil, m wè m mete 3 ti kal. Men m pran yon ti mòso, mwen koupe, mwen fè l fè 3 ti kal, mwen mete ladan l. Paske nou konnen jenjanm se yon bagay ki vrèman fò. Kisa mwen pral fè avèk sitwon mwen an? M ap kale li, ok? M ap kale sitwon an. Mwen retire po sitwon an ladan li. Ok. Apre sa, kisa mwen fè? Mwen rache sitwon mwen an, wè. Mwen rache yo. Mwen rache sitwon mwen an. Epi m pral mete l nan blendè a. Ok? Sa se sitwon an. M mete ladan l. Epi, mwen pral mete yon vè dlo byen glase ladan l. Ok, mes amours, sa se ti vè dlo mwen genyen an. Mwen mete ladan li. Ok, m ap mete ladan l. Wè li? M pa mete anpil dlo. E vè a pa gwo. Kisa mwen pral fè apre sa? Mwen prale blende. Mwen prale blende tout ansanm, mes amours. Ok, mwen pral blende yo. Wè. Ok, mes amours, li fin blende, mwen pral koule l, ok? Mwen pral koule li, epi nou pral wè kòman li pral ye. Wou, mes amours, ou menm k ap gade videyo a, si w renmen li, pa neglije abòne, like, epi kite yon kòmantè pou mwen, ok? Mwen ap koule li. Mwen ap koule li. Kite l koule. Ou menm. a, pa neglije abòne, like, pataje ti videyo a, paske li enpòtan, li vrèman bon pou nou menm ki vle desann kò a, ki vle desann grès la, ok? Ki vle desann nou, li vrèman, vrèman bon pou nou, mes amours. Li vrèman bon, pa neglije fè l. Nou p ap regrèt. Pa di konsa, wouch, li pa gou, li pa sesi, li pa sela. Li vrèman bon. Li vrèman, vrèman bon. Ok, mes amours? Li vrèman bon pou kò a. Li vrèman, vrèman bon pou kò nou, mes amours. L ap ede nou avèk grès. Ou menm k ap manje lannuit, k ap manje diri ta, li ap ede w. Ou menm k ap manje pil vyann ki gen grès, li ap ede w. Ok, mes amours, l ap ede w avèk grès ki nan kò w. Ok, ok. Ok, ok, m pral montre nou kòman mwen prepare li, ok. Li ban mwen yon vè ji. Li ban mwen yon vè ji, men ni. Men vè ji a li ban mwen an, wè li. Mes amours, sa se vè ji m nan. Pa di l gen vye gou, li pa gen vye gou, li vrèman bon. Li vrèman bon. Sèlman li gen yon ti asid. Mwen p ap ka bwè l kounya, mes amours, paske fòk mwen tire.